Lè w ap pale avè w, men m p ap kanpe la, m vin tann ti bagay. Ebyen m pa ka kouri dèyè w, cheri. Non. Mwen menm, ti rezon k fè m pa ladan l, cheri. Paske m pa vle pran nan kou trèt. Paske sa k fè m di w sa, si nèg yo te konnen menm ti jèn avè m ye, lè ti frè sa voye m pran moto a, pa t ap janm vin pran l nan men m. Yo pa t ap janm vin pran l. E rezon sa k fè m di w konsa, m p ap kanpe nan reyinyon yo a, e depi yo vin la, ou menm ou mèt, kòm m pa ka kouri dèyè yo, w ap pale avè yo, mwen menm m p ap kanpe nan reyinyon. Ou konprann? Ou menm, si w wè yo vin la, ou wè m deplase, ou pa bezwen di m yon bagay kòmsi mwen menm m pa nan reyinyon. Yo menm, si w ka pale avè yo, pale avè yo, mwen menm m pa ladan. M te gentan di m pa ladan. Lè yo vin la, yo te vin di m sa, yo te vin di m fò m fè, fò nou fè yon reyinyon pou nou bay Ti Kesnèl bwa kale, pawòl anpil. Men m te gentan di yo m pa ladan mwen menm. Mwen m te gentan di. Fò nou pran yon desizyon sou bagay sa jodi an, e pou sa nou pral reyini la, nou pral pale sou sa, pou nou pran yon desizyon. Eben, nou pa gen pwoblèm non. Depi m jwenn Ti Christelle, e bwa kale l ap ye apre reyinyon an. Se pa kare l ap bon, pa kare. Tèlman vòlè a fè nou tou. Misye malfektè tou. E lè reyinyon n vini fò n jwenn Ti Christelle kanmenm jodi a la pou wè sa n ap fè ak Ti Christelle. Ti Christelle pa ka ap twouble lapè piblik. Sa nou di la, sa nou di la. Tèt chaje, tèt chaje, mesye, tou frè m. Ok, frè m, mèsi bokou. Bon, bay ti kafe la, hein. Bon, ou konnen frè m, moman an vin tèlman di kounye a la frè m. Ah wi, nou konn tout bagay. Pwoblèm nan mouda w, monchè. Ah, pwoblèm nan mouda m wi. Ah, nou vin la jodi an, paske bagay sa, e pa sèl ou menm li fè mal. Li fè nou tout mal tou. Ou konnen nou te gen pou nou te vin jwenn avè w pou nou te fè yon reyinyon sou afè Ti Kesnèl la. Misye bay twòp pwoblèm nan zòn nan. Fòk nou pran yon desizyon ak misye. Misye ap touye moun nan zòn nan, l ap vòlò afè moun, li malfektè, tout bagay li tout eta. Fò n pran yon desizyon pou n pran fen avèk misye nan zòn nan. Se yon bwa kale pou n fè sou li, pou n fè sou li. O frè m, a nou panse w p ap vini? Kòman nou ye? Nou la? Nou gentan panse w p ap vini la nan reyinyon an la. Bon, kanmenm, nou te envite m, m pase m vin wè sa k pase, kisa k genyen nan peyi a la. Ebyen ok, nou byen kontan dèske w vini. Wi. Mwen a tout pèl ou wi. Wi, m apèn sot travay. Mwen anvi pele. Wi. Gen ti Fresnel anvi manje apèl sa. Ah, e dèyè l m ye wi. Dèyè l? Wi, dèyè l. Men m vini. Paske m tande l ap fè mechan, l ap touye moun nan zòn nan la. Paske zòn nan pa konn gen bagay sa ladan l. Alèz, alèz. E dèyè l menm, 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 menm m ye la. M ap pele, bon m ap pele l anba, e anba menm m ap pele l m pote l. Men sèlman ou gou, wi mwen m ap di w sa. E ou wè reyinyon sa k fèt la, paske m konnen Ti Joel li menm, li mache anfòm pou l vin dèyè Ti Christelle. Ke Ti Christelle li menm, li pa ka ap vòlò moto epi pou l dyab, pou l pran dè, pou l ap fè tout bagay nan zòn nan, paske gen timoun k ap leve nan zòn nan, paske nou menm, se nou menm ki mèt zòn nan, zòn nan pa konn fonksyone mal, fòk nou jwenn Ti Christelle, apre pou Ti Joel di sa l ap di a, pou n ba l bwa kale a. Mwen menm depi m jwenn misye mwen menm manchèt m ap kole sou li mwen menm. Mwen m pa pou jwèt la mwen menm, m pa pou jwèt. Bon, mesye, zanmi m yo, kòm nou vini la, sonje ke nou te pase deja, m te gentan ban nou opinyon pa m deja, m te di nou m p ap prezan nan reyinyon an paske reyinyon an gon yon kou politik ladan. Bon, kòm tou nou vini, se nan ka la nou vini, n ap pale, bon, m pa oblije tande nou, men m te gentan di nou m p ap tande. M te gentan di nou m p ap tande, paske sa k fè m te di nou m p ap tande. Jèn a jèn pa konn trayi jèn. Imajine w e lavi m ap chache. Yon granmoun ki vin pase tout rès tan l sou tè a. Li mare konbinezon avè nou, yon sèl vye moto m ap brase l, voye nou vin pran l nan men l. Li voye nou vin pran l nan men l, nou menm nou vini vre. Men ann serye, èske kounye a la, si nou vini nou di m konsa nou pral ba l bwa kale, èske ou panse nou menm m ap kanpe avè nou? M p ap kanpe avè nou non. M ap toujou panse ke nou nan yon konbinezon ansanm avè l. Bon, mesye, m p ap ban n manti, nou vini, e nou vini la, nou te di m n ap vini. M ap tande nou, men e pa yon bòn ane paske mwen menm m te gentan di nou m p ap prezante nan bagay sa. M te gentan di nou m p ap prezante. Kòm nou vini, nou mèt pale, m ap tande nou. Tankou jan frè a di a, fòk bagay sa fini nan zòn nan, pa t genyen l, fò l fini. Paske misye se yon kou l vin fè. Li di nou se moto l ba w nan kontra, ou pa peye l, ou mawon a moto a, l voye nou dèyè moto a. Bon, nou pa t janm konnen èske konsa sa te ye. Fò pou m byen di w, frè, ou konprann, frè pa m? Ou gentan konnen depi nèg la li menm se depi e vòlè l ap vòlè, l ap toujou di w, bon li te ka menm di w konsa moto sa, li poko menm gen 2 mwa, 3 mwa nan men l. Ou konprann? Paske depi sa l bezwen an reyalite, li te ka di w tout sa l pa t sipoze di w. Bon mesye, m kapab pou di nou, nou menm, Nou vin nan reyinyon an vre, men e jan m te di nou an, m p ap kanpe ladan. A di nou menm, si n ka degaje nou, nou fè sa nou gen pou n fè, Bondye ap ede nou. Men mwen menm, m pa ladan. M ap chache jistis mwen jan m ka chache l pou kò m mwen menm. Pa gen pwoblèm, m tande tout sa w di a. Men, an nou met tèt ansanm di a vrèman vre. Menm ke nou menm ki t al dèyè li, t al pran moto a nan vrèman vre. Men, nou pa gen pwoblèm. Men n ka met tèt ansanm pou n al dèyè misye a. E misye n bezwen a. E misye ap fè twòp mal nan zòn nan. Frè m, m tèlman depanse lajan nan moto sa la. Dèyè moto sa la, w wè tèt ya la. Ou wè si w wè m vini lakay mwen la, èske m ban nou chita, èske bout yo fin ban nou chita, e moto sa k mete m pòv. M depanse twòp dèyè l. E m pou m byen di w, m p ap depanse yon goud dèyè l ankò. Kòm nou menm, e pa sèl mwen li fè mal nan zòn nan, li fè nou mal tou. Men si n ka deside, si n ka deside tou nou menm, nou ka deside fè sa n ap fè a, nou fè l. E nan zòn nan, e nan zòn nan. Eskize mwen kapitèn, men kapitèn, ou pa ka di yon pawòl tou? Mwen menm frè m te di sa, afè moun pèdi moto paw la, pap ka pèdi moto. Menm jan wè misye Ti Fresnel li menm li tiye 100 fren, mwen menm misye pap ka touye m. Se sak fè mwen ekri tout zanmi m yo nèt, m te gentan diw sa, nap ba misye yon bra kale kèlkeswa la fason. Anben, m tande sa w di a. Tout nèg ki vin la, yon sèl dosye a, bra kale, bra kale. Men fò w sonje ke m te pwomèt ou, lè ou te premye vin la, m te di w mwen menm m p ap kanpe ladan. Paske m gentan depanse twòp nan moto sa. Èske w twò pè misye poutèt li djab, poutèt ou tande sa frè m ye? Èske e pè w pè misye? E pa pè m pè l. Non, e pè w pè l, monchè. E pa pè m pè l. Dakò, ok, ok. E pè w pè l. Ok, ban m di w. M dakò ke e pè m pè l. Men ban m di w yon grenn bagay. Men ou menm èske ou gen konsyans ke lè l te wè w vin pran moto a la menm e jèn a, e jèn menm jan avè w m ye, e lan kontra yo ban m moto a, lan lè yo te wè w vin pran konsa ou menm poukisa ou te gen fòs avèk kouraj ou te vin pran l nan men m? Paske m pa t konnen. Anben kounye a la si w kanpe pou tiye l m di w m p ap kanpe. Kounye a la ou oblije di e pè m pè l. Men mesye m kite nou, m kite nou, men madanm nan men madanm, men madanm nan la. Men sa k pase, sa k pase, men èske nou pa konn kote misye rete pou n al ban mwen li, nou pa ka jwenn li? Bon, eskize. M konnen men madanm nan la nou ka fin pale avèl men m ap deplase al fòm chache lavi a. Non, fò w konnen lakay ou nou vini. Men lakay ou nou vini, ou pa ka vire kite. Konnen lakay ou nou vini. M gon lòt bagay m te pral regle. Ou pa ka vire kite. E kòmsi w di nou pa rete. Non, madanm lan la, madanm nan la. M panse nou ka pale avèl. Nou ka pale avèl. Eskize m wi, eskize m wi mesye. M panse nou ka pale ak madanm nan. M gen lòt ti bagay m pral regle. Ba yo konnen sa, yo gentan pèdi deja, m pa p pèdi. Depi nèg ap vòlò, l ap tiye moun, l ap twouble lapè piblik mesye. N ap di alaso. Sa ki mouri zafè a o, fok nou pran misye kanmenm. Anben gade gade nou mèt pale avèl. Mache a tout pèl mwen menm. Non misye m gade mwen bare misye. Anben ok. Banm di nou grenn bagay, banm di nou grenn bagay. Mache a tout pèl. Banm di nou grenn bagay, banm di nou grenn bagay. Banm di nou grenn bagay. Sa pou kouvri. Sa wap kouvri l avèl. Sa pou m kouvri l. Anben anben kapitèn. Nou gentan pèdi deja. Nou mèt di madanm nan tout sa n gen pou n di men lè l vini. Lè m vini si l deside pale avè m la di m kisa nou di. Eskize, eskize nou wi. Avèl pou m vin la ti Kesnel, sa w wè la. Pase lanmou. Men mezanmi bagay la tris wi, bagay la pa bèl ditou non jan bagay la vin ye la kounya la. Misye kite m lakay li l ale. Deplase l ale. Misye kite m lakay li l ale. Sa bagay sa di la? Sa bagay sa di? Li di madanm li ka di sa l vle kounya e nou menm ki pral pran misye a pou touye l. Sa sa ye la? Aprè sa mesye a pa vle nan bagay yo, li pa vle ankò men nan politik yo li pran. Li pa pale sa avèl. Mwen pa sa nan tèt ou ditou. E misye nou pèdi. Ou wè 100 fren nou mwen. 100 fren nou, ou wè 100 fren nou pèdi la la, son pakèt bagay nou pèdi. Nou pa ka konn kisa ankò. Fò nou jwenn misye, fò nou jwenn misye. Èske menm li menm li ka soti viktim nan sa? Fò nou jwenn misye, wi. Misye pa gen pou l viktim madanm. E li pèdi, li pa ka viktim. E li pèdi. Tout bagay ap jere. Non. Non li pa gen anyen l ap gen non. E ti Fresnel nou bezwen konnen menm pou nou rache ti Fresnel. Boule l ba l bwa kale. Pa gen moun la konn kote nou ka jwenn misye. Wi mwen menm e sa m bezwen. Èske pa gen moun ditou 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 konn kot misye ye, kote m ka jwenn li? Nou pa t sipoze pran moto a. Pa gen moun ki konn kote nou ka jwenn misye, pa t reponn. E li menm ki voye n vin dèyè moto a, pa fòt nou. Mwen menm e konnen m bezwen konn misye mwen menm. Si m te konn nèg ki ti Fresnel la lè si m te fè tout afè. Men nou pa konn kote n ka jwenn li? Ou pa konnen, m pa konn kay li, m pa konnen paske mwen menm, m gon kouzen m ki konn misye wi. Men kòmsi mwen menm m poko janm rejwenn kouzen m nan pou l moutre m misye byen. Pou lè m fin konn misye pou m rejwenn nou pou n ba misye bwa kale. Fò n touye misye. Kanmenm. Mwen m pa fin konn figi nèg la byen. Ase misye m bezwen, devan m jwenn misye monchè m ap kole sou li. Enben sou katye a yo di e li menm ki pi gwo malfektè. Bon nou pral chache yon moun nan zòn nan la pou mande m si m pa rekonèt misye paske mwen menm m pa rekonèt misye. m ta anvi konn misye. Si pedi se la nan nou, e si l kole nou mèt kite la. E ou menm frè, ou pa konn kote nou ka ale? Monchè, e jan w wè frè a di w la, e sa l di a, e sa, paske mwen m te deja di l m pa konn. E demwazèl, m pale w silvouplè. Silvouplè, yon sèl swen m ap mande w. Ou pa konn kibò ou ka jwenn ti Fresnel pou ka ba l nouvèl pou l vin nan reyinyon sa la jodi an la? Mwen ta renmen l la menm. Mwen konn kay la wi. Ou konn kay la? Ou ka fè sa pou nou silvouplè? Mwen fè sa pou nou silvouplè. Al dèyè l. Si yo ta banm ti Fresnel sa mesye, m tap bat li mesye. Sa n ap fè si l ta vini? Ah! Ap bèl mwen m ap tou pase pran li. Anlè m ap tou pase pran li. M pral kot bout fèm nan. M gen tou anba sa la ke le chen va gen. Anlè m ap tou pase pran li. Ok m gentan kontan la. Bondye fè m gen alimèt. Men nou panse l ap vini? Èske nou panse l ap vini vre? Sa misye te fè 100 fren an gade. Si l vini. Si l vini nou bon nèt, nou bon nèt. Ann bat ayibobo paske ti Christelle ka vini ya chache. Wi l ap vini kanmenm. L ap vini! L ap vini! Ya chache l. Ya chache l. Ya chache l. L ap tann nou la. Bonswa pè a. Oh, kouman w ye ti pitit? A men nou la wi cheri, kouman w ye la? Ok. Kibò la? Kamarad afè moun nan? Kilè e jodi a reyinyon ap fèt menm? Ok, ok pitit. Di yo ou pa wè m tande. Di yo ou pa wè m. Mèsi anpil, di yo ou pa wè m. Enhen. Di yo ou pa wè m. Sa yo konnen an m konnen l tou. Enhen. Wi yo te gen yon reyinyon yo t ap planifye pou yo fout mwen bwa kale. Bon! M pa gen de kras bagay m pral fè. Se zonbi a m pral pran. M pral pran sanfwen pou m fè l manyen yo. Paske mwen menm, zonbi sa ki nan men m nan, bon mwen, bon, m ap fè nèg yo respekte m. M pran moto sa m pran l nèt. M pral, m pral, m pral fè l, m pral fè l respekte. M pral fè l respekte. Yon nèg krizòl wi, m pral fè yo, m pral fè yo respekte baton. An yo voye, yo pa wont. Yo wè, yo wè se yon nèg ki frajil mwen ye. Epi pou yo voye envite m nan yon reyinyon konsa, yo voye envite m nan yon reyinyon. Yo voye envite m nan reyinyon an. Haan, bon, m pral pran, m pral gade, e zonbi a m pral pran. M pral pran zonbi a pou m fè l, bon, m ap fè l mare yo menm. E, m p ap fè l touye yo. Men m ap fè yo respekte m pou m fè yo wè moto a pèdi l pèdi nèt. M pa fout mwen vre. M pa fout mwen vre. Si misye ta vini mesye e fèt m tap fè. Mwen menm pa ti mòt m tap kontan. Ah m te kontan pou mwen men e fèt e nan lè m tap vole la. Mwen menm gon chat la nou gon chat la nou ta nou ta nan manje n tap manje. Ebyen demwazèl la gen dwa pa rekonèt ti Christelle li pa janm gade nan li pa janm Ah genlè sa. Li pa janm wè demwazèl la. Li pa wè l. Li pa wè l. Li pa wè l. Wi demwazèl la di l pa wè l. Misye tèlman djab tou. Ah. Li gentan konn sa k pare pou li. Li pa tap Demwazèl la di l pa wè l. Ah ah. Ou pa konn kilè l ap vini ak kilè l pap vini. Gade nou wè. Se malfektè yo ye. Se touye 100 fren. Sa vle di mwen menm ki jèn nan zòn nan. Kanmenm n ap konn kiyès li ye. Ebyen bèl ou a papa fò kenbe bèl la byen. Wi, wi, non, depi misye, depi wè misye vin la, depi wè misye vin la, ah. Li pap vini. Ou wè m pa vin a manchèt mwen menm, depi m wè ki sa m chita sou la, m ap frape l nan tèt li mwen menm. Li pap vini, li pap vini. Li gen pou. Gad kòman, gad kòman moun mechan. Se pa sèl ou menm. Gade kòman moun, gade moun mechan. Nèg la se djab. Gad pou moun yon djab. Mesye, menm se la mwen rete, mesye, menm se la mwen rete, mesye. Gad pou moun yon djab. Menm se la mwen rete, wi. Mesye, ah, mesye, manke, manke kite bèl la. Mesye, m genlè pa t wè anyen. Mesye, mesye, e pa Si m pa pran kouri la, pa konn sa ki ta ka rive. Mezanmi, nonm nan manke touye zye. Epi mafya men sa w ap di la. Sa n ap fè? Sa n ap fè? Sa n ap fè? Sa n ap fè la? Mesye. Kisa n pral fè avè l la? Bay vag mwen, bay vag mwen, bay vag mwen, pa ladan ankò. Se twò djab, se twò djab. Bay vag. Nou pa kont Ti Frisnèl? Bay vag, on sèl lè m ap tonbe konn kraze. Nou pa bay vag, nou pa bay vag, nou pa bay vag. E pou nou pran, nou pa bay vag. An ou mèt ale, ti lach yo mèt ale. Ti lach yo mèt ale. Ti lach yo mèt ale. Nou pa ka bay vag. Si pa gen moun jwe. Konsa sa fèt la? Si pa gen moun jwe avè m. Si pa gen moun jwe avè m, mesye. Nou pa ka bay vag, nou. Nou pa ka bay vag. Ah, se dyab bon. Apa reyinyon an kraze? M konnen nou te di o wi n ap fout mwen bwa kale. M konnen nou te di n ap fout mwen bwa kale. Apa ou bon ou tonbe fas bon ou pa ka leve. Men nou la pou lès mwen m te di m te di m gen pouvwa pase nou. Nou fout pèdi, nou pèdi krab la, nou pèdi krapas la. Bann derespektan. Si nou enmègde m, m ap rad, m ap derasinen nou tankou, tankou pistach ki pèdi peyi. M ap, m ap fè yon bagay pou ou, m ap leve w. Paske ou pa t pale move pawòl lè moto a te pèdi a. Men si se pa sa, si se pa sa, e zonbi a m t ap fè bat ou byen bat. Derespektan. Antouka, si mari w te nan reyinyon an, e li m t ap leve tou vivan. M t ap moutre l longè m tou vivan. Kote w te ye la? Kote w te ye? Hein? Kote w te ye? Pale avè m. Kote reyinyon an? Te gen anpil moun. Anben, sa w wè a se sa, tande! Sa w wè a se sa. Mezanmi yon bagay m pa ka konprann. Moun nan ka pale anpil moun nan pa wè pwoblèm yo. Yo pa wè se menm yon sèl moun pa wè. Mesye sa dyab vre. Mesye sa genlè plis ke Bondye. Tèlman mesye sa dyab. Menm okenn moun pa wè lakou a. Pou nou ale, m pa konprann bagay sa.